Yo gen alye yo atè a tou wi. E sa k fè lè w rive Channmas, gon ekip nèg k ap voye wòch sou nou. A nou menm nou pa nan bagay sektè demokratik avèk nèg. Si w ap pale de sektè demokratik, vin fè deba avè nou. Paske nou li nan gwo liv konn sa k rele sektè demokratik popilè. E nou menm, n ap redi sa ankò. Oxygène David di yon gwo bagay, teren ki pwopis pou ou se sou li pou w ateri. Nou gen Fon Nasyonal, nou gen Solino, nou gen Kafou. Non, m pa di Bèlè non, paske yo gangsterize kote sa, ou pa ka fè de seri de bagay. Nèg ap fizye w. Se kote w ka ateri, se Solino, se bò isi a, se Kafou fè plizyè kote. E m panse tèm tematik sali piblik la, Se vre Desalin se anperè l te ye. Paske lè w anperè se yon bagay pèsonèl li ye. Lè w gad gwoman akawo yo, lè w vin gade yon nèg tankou la revolisyon oktòb 1917, se yon gouvènman sali piblik li te ye. Tout gouvènman sali piblik, se de gouvènman revolisyonè li ye. E fò n pridan tou wi, nou pa ka pale gouvènman sali piblik kòmsi nou panse nou pral rezoud bagay sa refòm non, pa gen refòm. Se kraze leta. Paske gen yon bagay ki klè. E kesyon gansterizasyon nou t ap pale talè a la a. Gen yon ekip moun k ap fè politik yo kwè nan bagay gansterizasyon an. Sa e klè mèt la. E gen yon bagay nou pa konnen. Gang Jenèf la kontwole 45 pousan elektora nan depatman Lwès. E Anpil militan pè zam tou. Nou pale militan afè. Nou redwi batay politik se sèl li sèlman dyaletik. Fò n fè otodefans revolisyonè tou. Si yo atake Masena, oksijèn ki pral defann tèt li. A, nèg yo gen kòb, yo gen zouti ideyoloji, yo gen manipilasyon. Fò n taktik tou, fò n fè alyans taktik. Se vre pitit Desalin, fanmi Lavalas yo sanble. Se sa k rele Alyans natirèl la, li pa konjonktirèl. Se youn ki sot nan lòt. E pandan youn sot nan lòt la tou, gen ekip bann ti boujwa reyaksyonè anndan mas yo. Fò n pridan. E gon deba yo pè fè anndan peyi a. E nou wè ki ajitasyon k ap fèt la sou kesyon Larisi. Gen nèg ki gen ti ONG yo, e dwazimen, pandan y ap pral nan Nasyonzini, yo pral nan Kongrè ameriken, y ap poze pwoblèm. Sa k ap fèt Lasalin, Site Solèy pa janm poze pwoblèm pou Petro Caribe a. Tou lè òganizasyon dwazimen de ONG, se son de baz di sistèm kapitalis. Gon ekip bann nèg nan kap pale iziglè yo mal li. M mande kijan yo li iziglè yo a. Sa vle di fò n pridan. Nou gen dwa pran repran pouvwa ankò oswa fòs popilè yo. Lè w di sali piblik ou vle di se lè pacification popilè. Menm jan sa fèt a Nikaragwa. Aprè la revolisyon kibèn, gon grenn bagay m ap di nou, se pa Castro ki te dirije Kiba non. Te gon konsèy deta. Dòdikòs prezidan, Castro premye minis, Che minis de komès endistri, Raoul minis enteryè. Paske lè w di li sali piblik la, li plis patisipatif. Ou ap pale de komite popilè, voye pouvwa bay Masena nan Bèlè. Voye pouvwa nan Site Solèy. Menm jan a Kiba, gen plizyè komite katye nan tout peyi a, sa yo rele CDR, le Comité de Défense Révolutionnaire. E m ap redi sa ankò, rnTP pase yo, fò n admèt kritik tou. E paske moun nan pa lavalas, nou di, fò n tande l tou, nou p ap grandi tou. Malgre sa Inyon Sovyetik fè, nou pa fè kritik kont Inyon Sovyetik. Gen erè tou. Paske lòm nou ye, si n pa dakò erè nou nan pèfeksyon, nou nan Satan Bondye. Se Satan Bondye ki nan pèfeksyon. Lè n se lòm nou ye, nou nan kontradiksyon. E m felisite demach sa k ap fèt la. M sot 54, bò zòn Kafou. Baz mwen tout nèg konnen se nan Channmas. M salye òganizasyon de vyey dat. E gen anpil nèg la m konnen yo depi lontan. Gen nèg ki soti Matisan 23 nan fyèv asasen yo. Se yon sakrifis li ye. E men m ap di nou, nan konba sa a, sa n ap rele sali piblik la, fò n teyorize sou li. Fò n mete l nan chema tematik. Ou pa ka pale sali piblik, ou pa ka teyorize sou li non. E sa k fè m te wè zanmi mwen, e nouvèl pòtpawòl Fanmi Lavalas la, Diyojèn. Lè nèg yo ta avanse nan yon deba nan mega, nèg yo ap di, Jovenel vle di chanjman. M trete nèg yo de refraktè anti chanjman. M di kolangyèt mesye. M pa bezwen fè slogan pwopagann non. M gen tèm teknik pou m bat nèg la. Ou di m Jovenel fè chanjman, m ap rele tout paramèt makwoekonomik yo, sa k rele endikatè makwoekonomik yo, pou m moutre w, pou m moutre m kote gen kwasans, kote gen revni, Kote n di devlopman devlope? E si Jovenel fè agrikilti a pase a 200 000 tòn, kouman fè m ap depann de entènasyonal? E m panse, nou pa sòt moun ka pran. Se vre n ap fè ajitasyon pwopagann wi. Fò n moutre nèg yo nou konn li tou. Ayi, Gran Ravin, Site Solèy, Matisan, se zòn ki bay fizisyen nikleyè. Fanmi Pasquet, se nan zòn nan yo te rete. E gon diskou nan peyi a pote, sa di tout katye popilè yo moun yo, yo pa ka fè anyen avè yo. Se gang yo ye. Fò n pridan nan bagay sa. E gon dènye enfòmasyon yo bay, gen 80 moun ki debake nan peyi a, se de mèsenè. Yo pa vin touye gang sèlman non. Yo vin touye de militan konsekan. Paske gon ajitasyon k ap fèt la. Sou kesyon Larisi, Lèzetazini. Nou wè Joe Biden pwopozisyon l. Coca-Cola se pou yo l ye. Chak Coca-Cola k vann dan lemonn, Izrayèl gen 1 santim. 50 santim. Mèsi kamarad. Sa vle di, nèg ki te ti sektè demokratik, ki te kòkò nan Joe Biden, nan Blinken, yo pran kou. Paske bagay la se yon lit enterè politik, jeyopolitik nan rejyon an. Nou menm n ap redi sa ankò, n ap reyafime pozisyon nou. Lè w di kou de kasasyon, ou nan sistèm toujou. Paske sistèm nan ki sa k konpoze l? Gen sa k rele sipèstrikti, gen sa k rele enfrastrikti. Sipèstrikti a se ideyoloji a, sa anseye lekòl yo, nan inivèsite yo, nan radyo, ou gen sa k rele aparèy represif la. Aparèy represif la ki sa l ye? Se aparèy jidisyè a wi, ki di w ou vòlè yon ti poul, yo voye w penitansye. Ou gen lapolis, lame, sèvis sekrè, se yo k aparèy represif la. Men mwen klè, sali piblik n ap pale a, fò n teyorize sou li klè, premye moun ki fè bagay sa rele Goman. E pa Desalin ki fè l. Misye òganize bagay sa a nan Grandans. E sa k fè pa gen konfitè nan Grandans. E Goman, malgre l te alye Rigo, t ap goumen kont Desalin. Misye pral fè de gouvènman patisipasyon popilè, misye pral bay peyizan tè. Paske lè w fin touye Desalin, se premye nèg ki pran zam li, ki travèse, al goumen kont mesye Pétion yo. E eksperyans sa pral fèt ann Amerik Latin. Se pa nou, kamarad la soti sa la. E pa nou ki vin ak gouvènman sali piblik. Li fèt avan nèg kankou, e, lè w ap pran kankou nèg Salnav, Dumas Estimé, 46, m ap redi nou sa ankò. Tout, lè w pran pouvwa, ou fèmen pòt komisyon Pòtoprens wi. Ou konn se palman ki te mete moun o pouvwa. Lè misye pran pouvwa, kòm se yon dwèt eklere, misye ouvè gouvènman a sosyalis yo, a kominis yo, a sendika. E m panse fò n pran leson, fò n li liv Gérard Pierre Charles ekri yo. Menm lè Gérard Pierre Charles te vin yon kote, li te nan neyoliberal tou wi. Lè l sot nan Inyon Sovyetik, lè l te nan bagay Kiba, lè l tonbe nan neyoliberal. Fò n li liv nèg sa yo. Sa n te aprann 60 yo. Pou n mete a sa jounen jodi a, pou n aprann pi plis. Plis nou aprann de lòt ansyen yo, a nouvo yo, dyalektik la ap pi fò. N ap vin konprann reyalite yo. M felisite nou, se premye fwa m patisipe nan bagay asanble politik, ni e bagay non, m pa nan bagay ni menm nèg la, m pa nan bagay ni sektè demokratik, ni lòbèy nèg, paske peyi a gon ipokrit nan peyi a. Depi nèg pa la, anbasad tout nèg pè. Se kòmsi anbasad la gon verite absoli ladan l. E m panse se sa l ye, fò n refwazi e repanse tèt nou, e Molegaf, m ap redi nou sa ankò. Si jounen jodi a pa t gen Molegaf, Fon Nasyonal t ap gangsterize. Li t ap gangsterize. Plis gen militan nan katye popilè yo, plis ou defye gang nan. Se sa l ye. E nèg yo bezwen fè peyi a tounen yon repiblik gang, pou yo ameriken ka pran tout resous sou sòl yo, pou yo pran dlo, epi yo di, men malandren ki te pran endepandans 1804 a zam yo, men sa n te di de yo. E m felisite nou, nou rejwenn la ankò, mèsi bokou. Menm lè m gen kritik kont Lavalas, jounen jodi a, se yon sèl bagay ki la. Ou ka di tout sa w di de Aristide, Li fon, li gon inivèsite, li gon lekòl. Ekip nèg ki konn sa crâne di, bon kamarad sot di sa la Masena. Crâne di w klè, nou pa nan fè li bay moun lekòl nou menm. Nèg nan, misye di ti nèg ki sot nan syans imèn, etnoloji, se de ti boujwa n ap met doktora nan men yo pou yo ka reflechi pou nou. Epi bosal yo n ap ba yo zam pou len touye lòt. E pa okipe nèg, misye di ti entelektyèl òganik yo, epi ti nou yo ye. Men m panse fò n kontinye goumen, m di nou mèsi. M vin nan yon gwo bagay la! Oksijèn, met chapo ba devan w.